Nan Ginen, nan Ginen, nan Ginen, nan Ginen, o nan Ginen. Pral nan lakou mwen, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Pral nan lakou a, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. M pral nan lakou mwen, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Pral nan lakou a, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Agwonòm, kijan w ye? Mwen byen anfòm, gras Bondye. Ou sou 4 Diaspora TV. Jodi a ou mennen nou nan yon fèm pwa, kote w ap donnen pwa nou yon pakèt pwa. Eksplike nou ki pwa sa ye e kijan pwa sa rele. Donk, pwa sa nou kapab di se pwa rache. Donk, nou menm nou di pwa nwa. Donk, sa vle di, se yon pwa ke nou laboure sòl la, vle di nou kapab di se yon varyete anviwon 42 jou li gentan mi. Jan w wè l la, sa vle di 38 a 40 jou li gentan konsa. Donk, lè pou nou rache l, nan 2 mwa, l ap gentan bon. Men sa vle di ke sa w montre m nan, sa vle di se nan yon pye pwa ki soti ki gen tout sa? Yon grenn pwa. Ok, yon pye pwa, konbyen grenn pwa ou plante nan tou a? Ou mete 3, ou mete 3, se 3. Jeneralman, sa vle di pa bò isit, ou mete 3. Ou ta sipoze plante yon grenn pwa. Ok. Lè nou prepare semans lan dabò. Sa di men, se 3 grenn nou mete nan tou a. Ok, nan tout pwa sa yo m wè la, konbyen mamit pwa ke ou plante egzakteman, agwonòm? Bon, nan espas sa a, nou plante anviwon 26 mamit pwa la. 26 mamit pwa. E lè w ap rekòlte, konbyen mamit pwa ou ka rekòlte? Bon, sa vle di, sa lè nou gentan di Bondye ban nou l, donk sa vle di n ap tann la, depi fè solèy la pou nou, li fin grennen fèy la pou nou vin pran l. Donk, pa estimasyon, 300, 400 mamit pwa li posib la. Ok. Men agwonòm, èske tout travay sa ou menm sèlman ki fè l oubyen ou gen yon moun avè w ki fè travay la? Donk, nou menm sèl, nou menm sèl fè tout aktivite nou sot montre nou la, se nou fè, se nou menm sèl ki fè yo. Men pa gen leta, pa gen ankenn moun ki akonpanye w. Zewo goud. E kazèk zòn nan? Pa gen ankadreman. Pa gen ankadreman menm? Zewo goud. Ebyen, agwonòm, ou konnen nou p ap ka tèlman rete, n ap fè yon rive pi devan. N ap fè yon pale yon lòt lè, agwonòm. Se toujou menm mwen menm, Pierre Ailé, pou 4 Diaspora TV Entènasyonal. Dakò, mèsi, se te agwonòm Faya. Ok, ok, agwonòm Faya. Nan Ginen, nan Ginen, nan Ginen, nan Ginen, o nan Ginen. Pral nan lakou mwen, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Pral nan lakou a, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. M pral nan lakou mwen, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Pral nan lakou a, m prale plante, prale sakle. Donk, mwen kontan dèske nou la ansanm avè m. Donk, nou vin omwen gade e sa n ap fè an tèm daktivite. Donk, non an se enjenyè agwonòm Michel Gempson. Nou konn non Faya, nou ka di Faya ki se non fèm nan. Donk, ki se fèm agrikòl Yasè Agriplis. Donk, lè nou gen non sa, se jis de fason aske nou fè anpil aktivite andedan la. Nou ka di nou gon fèm agwoekolojik. Donk, andedan la, w ap wè nou fè piman, nou fè pwawo, nou fè pèsi, nou fè patat, nou fè manyòk, nou fè pwason, nou fè poul, ze, diri, yanm. Donk nou fè anpil lòt bagay, grenadin, kachiman, kowosòl, kokoye, tayo, jan n ap gade la. Nou pral wè tout bagay sa yo andedan la ansanm avè m. Sou konbyen kawo de tè ou fè fèm nan? Donk fèm nan li menm li, koz nou konnen tè yo yon ti jan chè pa rapò a peyizan yo ki vann tè yo trè chè, e lòt moun ki gen yo se moun ki gen anpil lajan ki pa vle twò vle vann. Donk nou menm nou sitiye nan dirèkteman kote fèm nan enstale a, nou gen yon espas anviwon 2 kawo edmi. Men pa kont nou gen yon tè ki tou pre, nou ka mache anviwon 5 minit, ki anviwon 3 kawo. Ok, konbyen tan fèm nan genyen depi li egziste? Donk n ap travay lontan nou menm antanke jèn depi lè nou te kòmanse ap travay avèk granpapa m e papa m tou, e tou piti, donk nou te rive ale nan branch agwonomi an. E non sèlman sa tou nou te deja gen plizyè metye pwofesyon, se chapant, mason, elektrisyen, plonbye, nou fè tout bagay sa yo tou. Men pa kont, nou te bay tèt nou oryantasyon, nou te kontinye ap fè jaden militan, fè lòt bagay. Epi aprè, nou ap fè jaden, n ap fè mitan nan moun di mwatye, kounye a nou striktire fèm nan, nou ka di nou gen anviwon 1 an 8 mwa isit la la. Agwonòm, bò isit la genlè se pwa sèlman li genlè fè? Non, e pa sèl pwa non. Pwa moun yo fè pwa wi, men nou fè tout lòt bagay. Ok, tankou Bannann, tomat, piman, kawòt, yanm, fè tout bagay. Fèm Faya, depi kilè w genyen l? Èske li gen anpil tan egziste depi w gen fèm nan? Donk nou ap travay lontan, nou poko te striktire fèm nan. Men depi m gen 8 an m ap pran isi. Ok. 8 an. Fèm nan, èske fèm nan se pou w egzakteman oubyen pou yon asosyasyon oubyen yon òganizasyon? Pou mwen menm sèlman, Faya. Se sa ke m bay pote non m. Ok. M di, m te rele Faya, lè m te lekòl, m te di jan tèlman entèlijan, gon nèg ki di, ah, nèg sa se on faya. Epi non Faya kole, kounye a la, jounen jodi a, m fè Faya tounen yon reyalite. Ok, Faya, piga anpil moun tradui Faya tankou lè yo di yo, yo man, ou se on rasta, ou se on rasta Faya. Non, se pa sa. Non. Faya se. Eksplike moun yo kisa k Faya egzakteman. Wi, Faya, nou di F la se fèm. Ok. Nou di A se agrikòl. Ok. Epi nou di Y la se yasè. Epi lòt A ankò nou di se agriplis. Sa vle di nou vle di Faya ki se fèm agrikòl, yasè, agriplis. Ok, mezanmi, nou tande. Piga nou pran lè m di w fèm Faya. Piga nou pran fèm Faya pou yon lòt tradiksyon. Se toujou rete menm jan. M ap toujou di n sa. Ou sou 4 Diaspora TV Entènasyonal. Se toujou menm mwen menm, Pierre Ailé, ansanm avèk Agwonòm Faya. N ap kwaze nan yon lòt videyo. One love, mwen renmen nou. Ok. Ok, ou di ou plante piman la avèk kisa ankò? Nou mete piman, nou mete sib, nou mete tomat, nou mete kawòt. Ok, pou piman egzakteman, konbyen tan piman pran pou l donnen pye a? Piman an se yon sik de 3 mwa. Sa vle di ou plante piman an, depi okòmansman, ou fè sa k rele emondaj, w ap emonde piman, w ap retire ti fèy, w ap grandi l, w ap ba l dlo, w ap fè sa k rele binaj avèk kolin nan konsa, ou dimans ou kapab fè ak yon pèl, epi w ap ba l swen, w ap fè aspèsyon, w ap wouze l, epi 3 mwa li kòmanse bay grenn piman. Ou sot di gen 2 kalite piman la. Wi, nou gen 2 kalite. Nou gen boutòs, nou gen pike. Men pa kont, piman an li menm an swa, nou ka di se yon pwodui òd kwasan e dekwasan. Donk sa vle di, pandan l ap grandi, nou ka gen jaden sa pa egzanp, si nou gade moso jaden sa la, nou ka di sa, okòmansman li ka ba w anviwon 2 bokit piman. Dezyèm, sa vle di w ap keyi chak 8 jou. Sa di piman an an swa, lè pou fin rekòlte, l ap fè anviwon 20 a 22 rekòt menm. Sa vle di, nou kapab di konsa, nou kapab keyi piman an la yon premye keyi, nou vin jodi mèkredi a la nou keyi piman an, nou pral voye ale Wanament. Nou keyi l, nou ka jwenn anviwon 2 bokit. Lè pou lòt mèkredi nou vini nou jwenn 6 bokit. Apre nou vini nou jwenn 20. Apre nou jwenn nou 30. Apre nou jwenn 40. Deswit deswit. Epi apre lè pral kòmanse desann ankò, lè piman ap fini, lè si li te konn ba w 30 bokit, 40 bokit, li soti nan 40 li pral ba w 30. Apre li pral ba w 25. Apre li pral ba w 20. Apre li pral ba w 15. Apre li pral ba w 10. Jiskaske li vin ba w 2, li ba w yonn. Epi li fini, ou rache l, ou mete yon lòt kilti. Èske bagay sa yo rantab, aktivite sa? Wi, rantab. Sa vle di, nou ap gade l la, toutalè la, nou pral wè nou pase ak balo piman. Sa vle di nou gen yon pati nou keyi yè, nou voye nan mache Karis la. Men kounye a nou pral fè, m ap bake moto la k al pote ale Wanament, li rantab. Pase nou kapab. Ann al fè ti vizite nou. Yon sak piman. Si n ap gade, pa egzanp, gade kòman piman donnen. Ann al fè ti vizite. Wi, n ap al vizite. Nou gade la? Nou donnen yon pye piman. Sa vle di yon pye piman konsa, sa ap rekòlte li chak. Ou konprann? Nou ka gade sa kòm echantiyon, yon pye piman pike. Gade kòman l donnen. Sa di chak semèn ou pase ou pran yon kantite ladan l. Ok. Sa di kin piman 25. Kòman piman sa rele li menm? Piman sa yon piman pike sa ye. Ok, men w kite tout ti piti yo. E lè nou keyi nou, wi, nou pran tout gwo, tankou pa egzanp, ou pran tout gwo sa yo, epi apre ou pral pran sa yo. Tankou pa egzanp, sa m kapab montre nou nan piman an. Ou wè lè w ap keyi piman, kounye a jodi a la, jodi mèkredi, mwen keyi tout gwo piman sa yo. Ou konprann? Tout gwo piman sa yo, m ap pran yo. Ou konprann? M ale, sitou zòn anba, ou pran tout gwo piman sa yo. Donk, sa vle di ke yo matrite. Lè m vini nan madi ankò, m pral pran sa yo. Lè m vini nan lòt madi ankò, m ap pran sa yo. Swit de swit, m ap pran sa yo. E si n ap gade, tout tan piman ap grandi, l ap louvri. Ou wè fèy li, sa vle di chak kon l fè yon debranch, li tou fè flè a. Sa vle di swit de swit, sa vle di li p ap janm manke. Sa vle di jiskaske l fini. Donk sa vle di, l ap kontinye donnen, l ap kontinye grandi, epi w ap keyi. Donk se konsa l ye. Sa vle di si yon moun gen yon moso tè, ou konseye l? Wi, nou kapab travay. Ou konseye l travay, plante piman. Plen bagay nou kapab fè, pou nou kapab kreye, pou nou travay, pou nou montre peyi nou. Tankou w ap gade piman sa, prèske se tè a k fè l. Nou pa nan bann pwodui angrè, l ap pral ba w bon sant. Sa vle di se vrèman piman. Nan Ginen, nan Ginen, nan Ginen, nan Ginen, oh nan Ginen. Pral nan lakou mwen, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Pral nan lakou a, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Woy, m pral nan lakou mwen, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Pral nan lakou a, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Anviwon konbyen moun ou gen k ap travay la? Bon, nou gen, pafwa nou gen 5 moun, pafwa nou gen 10, pafwa nou gen 2, sa depan de sa n ap fè a. Lè n ap rekòlte, nou mete plis moun? Nou mete plis moun, vwala. Kòman ou te kòmanse aktivite sa? Ki jan lide sa te fè monte nan tèt ou? Bon, lide a li menm, si w konnen se ke nou menm chak jou de jou an jou n ap travay. E nou te renmen, nou renmen sa anpil, m renmen jaden anpil. Donk nan sans sa, m te di fò m fè yon bagay e pou de lòt moun kapab kopye. Malgre tout sa n ap fè la, pa gen kenn ankadreman. Nou poko janm jwenn menm yon santim nan men Leta. On goud, zewo goud. Sa vle di pa janm jwenn vizit de kenn otorite? Nou pa janm gen otorite ban nou kenn ankadreman. Sa w ap fè la se pèsonèl. Faya sèlman. Ak konbyen kòb ou te kòmanse aktivite sa? Bon, m te kòmanse plante chou a la men. Plante ti chou, kawòt, epi m ap wouze yo. M ap fè ti kòb mwen vin achte yon motè dlo. Apre m vin ap fèmye tè, m ap fè plis jaden. Epi apre se deswit, mwen kontinye. Epi apre, mwen vin fè sa andedan la. M pase traktè, mwen envèsti prè de 5 milyon goud andedan la. Donk nou poko wè anyen la, nou pral wè tout bagay. Ann avanse. Ann avanse. Nou karis la. Nou konn kijan bagay yo ye. Talè, m ap retounen ankò. Pa bliye ou sou 4 Diaspora TV Entènasyonal. Se toujou menm mwen menm, Pierre Ailé. M ap retounen. Pral nan lakou mwen, m prale plante, prale sakle pou m rekòlte. Pral nan lakou.